Yo! Sa k ap fèt? Le roi des lions, my nigga. Yo, baz. E n ap fè nou konnen aswè a, nou genyen Steeve J Bryant, ki se youn nan rapè ki pase de prezantasyon, ki kite de animatè. Nou tèlman gen bagay pou n di de Steeve J Bryant, mwen menm se sou rapè a m te konnen. Ann kòmanse pale, ann kòmanse pale. Non, oh, atis, ou pa ka pran show m nan menm non, aba sa se show pa m. Non, talè, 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 talè. Fò n pale. Ou konn poukisa pou n pale? E, ok. Moun ki la yo, yo pa konnen ke m konnen w lontan. Mwen m avè w nou fè pakou. Ban m kite w pale, frè m. Nou fè pakou, ou dakò? 100%. Nou fè anpil pakou. M p ap menm al nan detay. Mwen avè w nou fè gran pakou. Gwo bout pakou. Ok. Tou resaman, m pa konnen kisa k te pase w, ou pran telefòn, ou t al nan yon emisyon, yo filme w, w ap di konsa m pa rapè pou ou. Poukisa w te di sa? E ou vle pou nou fè yon deba oubyen just reponn ou nòmal? Baz, reponn mwen, reponn mwen paske se menm ou menm m sonje ki te tande yon bagay m te fè ki t ap felisite sou jan m ekri. So, si kounye a la, ou parèt nan yon emisyon ou di sa, èske w di l pou chèche yon atansyon oubyen èske se yon bagay ke w feel vre? Paske dans le cas où se ta yon bagay ke w feel, tout lòt avè m yo t ap ban m manti baz. M t ap fè kisa? Ou t ap ban m manti. M pa byen tande w non frè m. Fòk, paske ou konnen sa n ap fè la li frajil, fòk nou byen pale pou nou youn tande lòt wi, ou konprann, se trè enpòtan. Non, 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 n ap byen pale. M di w konsa, si opinyon w chanje nan espas kèlke zane, se ke pandan w t avè m nan, ou t ap ban m manti. E kisa bagay la ye? Paske tout santiman m te gen pou ou depi lè nou t ap fè pakou nou yo, yo pa chanje baz. E kamera w la yon ti jan parèt. Kamera w la sèlman, non talè, kamera sèlman pran nen w, li pa pran ou menm. Fò w rete yon grav. Non, m la, m la, m la, m la. Ok. Tout santiman an, kisa? M di w konsa ke, e, tout santi, tout sa, tout jan m te gentan konnen w, respè m te ba ou, il y a 5 ans, e sesi se respè o nivo de sa w konpoze, 10 ans aprè l ap still ret menm, because sa m te panse a, sa m te santi depi sou premye sa m tande a l still la. So si ou menm nan espas 5 ans, opinyon w te genyen an chanje, se ke tout lòt avè m nan t ap ban m manti, e konsa m wè l. Ok. E kisa k rele bay manti? Steeve vann tèt li e sou plizyè e kòmsi m chapo. Te gon Steeve animatè, alò lè ou te nan Canal Bleu, ou konprann sa m vle di w lan? E te gon Steeve nan Canal Bleu, te gon Steeve ki te, alò se pa t Steeve, se pa te Steeve J Bryant, se te Sniper. M te konn tande Sniper a. M te konn tande Sniper a. Sniper ki se te fè pasaj li nan Replik, je crois, and then de Rockfam, yon pakèt lòt istwa. M te konn tande, m te konn tande Steeve sa. But, nou fè anpil eksperyans, nou se, alò nou te de zanmi ki rankontre nan yon peryòd kote ke nou dwe rete konekte. Men nan yon ti kras tan, nou just dekonekte. Men dekoneksyon nou fè a, se pa paske swa m te gen dis oubyen w te gen dat. Reyalite lavi, 12 janvye, je crois, oubyen yon pakèt lòt bagay. But, lè w di konsa ke Franco t ap ba w manti, èske Franco te yon nèg ki te toujou ap di w ke, monchè, ou se idòl mwen, ou se prefere m, san ou pa gen rap? Non. E Steeve se te prefere, sèl sa m ka di, m te pi renmen Steeve. Yeah, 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 l bon. Entènèt la bon. So, nan tout reyalite ke m t ap eseye spit nan jou yo, e m toujou kanpe m ap di l menm jan an, m te pi renmen Steeve, m te pi renmen Sniper ke Steeve J. Bryant. E lè m te rankontre w, lè nou te zanmi an, talè, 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 talè. Lè nou te zanmi an, lè nou t ap fonksyone an, l ap, tande non, tande non, tande. M te pi renmen Sniper ke Steeve J. Bryant. Sa w ap bay de nos jours, kapasite ke m konnen w te gen, ke m pa t bezwen di sa nan emisyon an, but se te vrèman tanperaman pa m nan, m te pi renmen Sniper ke Steeve J Bryant. La, ou kapab pale plis di sa w panse ou menm. Non, men se pa sa w te di nan emisyon an, baz. Non, m pa gen pou m fè. E se si yo, si m te ka jwenn videyo sa yo la, ou pa di sa, ou parèt ou di kòmsi, jan w pale a kòmsi son nèg, jan w pale a kòmsi son nèg ou pa konnen menm wi baz. Non, pa konnen, ah mesye, non, pa gen sa. Ou just tande pale de li. Si m pa konnen w, si m pa konnen w, si m pa konnen w, kòman pou m fè pale de ou? Non monchè, pa nan sans sa. M ap di w, jan w pale a se kòmsi m ta ka di w, Steeve J Bryan ke w ap tande a, se pa kòmsi son bagay ke w konnen. Si w te pèmèt ou te rektifye sa w te di a, ou te di konsa, yo, jan misye vin ye kounye a la, li pa rantre nan rejis sa m renmen, but m te konn misye tèl jan, tèl jan, e sa m te renmen. Li strikteman diferan avèk ou menm ki parèt, ki di konsa ke yo, entèl, entèl pa rapè pou mwen, baz. Sa se de pawòl diferan, baz. Non, èske ou menm tou, èske ou menm tou la ou pa konprann ke Steeve J Bryant avèk Sniper se de atis diferan? Premyèman, lè m di konsa ou pa rapè pou mwen an, m pa gen pou m raple pèsonn, m pa gen pou m raple pèsonn ke, talè, talè, m pa gen pou m raple pèsonn, talè, talè, m pa gen pou m raple pèsonn pou m di yo ke monchè te gon Steeve avanyè oubyen 5 an de sla se li m te pi renmen oubyen pa renmen. Se pa la m te ye. Sèlman, nan jou y ap pale de mwen an, se de Steeve nouvo a, se tout moun konnen se Steeve sa k ap pale, se Steeve mechan dach la, se Steeve fanm nan dis fanm nan dat la. Donk, m tou antre dirèk nan Steeve y ap pale m nan ki pa atis pou mwen, ki e pa atis pou mwen. Atis, atis talè. Atis rete atis talè. Non, fò tande, non, non. Franco Jof la, se pa Franco e bandi vs lapolis la non. Men sa pap anpeche m kèlkeswa kote m rive pou m bay menm Franco sa respè non men. E menm moun nan, paske se de moun w ap pale, ou pa pale de, ou pa pale de stil. Tande, tande, Moun nan, moun nan gen dwa fè plizyè pwodui, fò w aksepte evolisyon baz. Tande non, tande non. Tande. Gen emisyon an rele Zewo tole, zewo rans. Nou pap fè tole, nou pap fè rans. Steeve lan. Alò, Sniper a, se te rapè a. Steeve J Bryant se chwapè a. Mwen pa renmen chwapè a. Non, e, e, rete la wi. Rete la. Franco sa w fè m la, Franco? Non, oh, Steeve, fò tande wi. E, se Steeve J, e, Sniper se te rapè a. Steeve J Bryant se chwapè a. M pa renmen, m pa renmen chwapè a, mwen te renmen rapè a. Kòm etan done ke nan moman m t ap fè entèvyou a, se te chwapè a ki te on fire, se te de chwapè a yo t ap pale, se te mechan dach, se te fanm nan dis, fanm nan dat la. M pa gen pou m tounen pou m al fè, dayè m p ap fè pwomosyon pou ou nan jou a. M pa ka vin nan yon emisyon pou m ap pral di. Non, talè. Men ki tip de pwomosyon m p ap fè a? M p ap fè pwomosyon kote ke m al di, e monchè, misye te fò. Non, m pa ka fè tout pwomosyon sa. Paske, men ki jan l ye? Kisa pwomosyon an ye, brother? Pwomosyon depi m pale de ou. E, bon, depi m pale de ou, pwomosyon an tou fèt. Paske tout moun ap di, sa Franco ap di de Steeve J. Bryant, tout bagay pale. Men mwen menm, sa m te renmen an, m te renmen Sniper ki se bout rap rèd la. Kounye a, lè ke ou vin ap eseye fè tèt ou komèsyal nan trap, e lè m te nan emisyon an, se te trap la, se te trapè a ki te an evidans, an palan de ou menm. Donk, yo m di, a non, misye pa ateri sou mwen, m pa nan misye, m pa nan dis, m pa nan dat. Men kounye a, m pa oblije al fè tout koub pou m di lontan, m te pi renmen misye, lè misye te Sniper, lè misye te Kanal Ble, lè misye t ap dis, lè misye t ap dat. M still ap di l menm jan an, m toujou pa renmen Steeve J. Bryant, alò m toujou pa renmen Trapper a. Paske pou potansyèl ou genyen, pou sa m konn tande, ou te konn vin nan Winaz, Winaz ki se nan baz nou, Kafou. M tèlman konnen gen de bagay, yo, m tèlman konn de bagay de ou, m tèlman konnen gen bagay ou ka fè. Lè m wè w ap ban m mechan dach, lè m wè w ap ban m, m di, a men, bon, lè sa tou pa ban m bon bagay. Èske w aksepte m ba w mechan dach men w ban m jòf tou? Non, men talè monchè, mwen fò tann monchè, sa w fè la mwen. Ou pa ka di m ba w mechan dach ou ban m jòf. Sa, son lòt afè. Se pa la li ye. Se pa ke m ba w mechan dach, ou ban m mechan dach, m ba w jòf, non. Pa bliye, lè m ap fè jòf la, de soti nan jòf, soti nan moun mwen ye a, vin bay jòf, pa retire anyen de rapè a. Se pa ke w ap sispann jwenn yon Franco k ap rap. Touswit apre Jòf, m fè ou sot amè. Non, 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 non. Bòdè, ah, Steve, ann klè ak tèt nou. Soti nan Jòf, lòt mizik m sòti se Ou Santi W Ta Mennen, ki se rap, se pa gen pwoblèm. But, ou lib tou ou menm, avèk konsyans pa w, si lè m soti nan Franco Love Hit 100 lajan, lapolis a bandi, pou m fè Jòf, epi pou di m di w, si se, paske ou pa oblije menm jan avè m. Ou pa oblije si m te, si mwen menm mwen te renmen Sniper, m pa renmen Steeve J Bryant. Ou pa oblije si w te renmen Franco Love rap la, pou w pa renmen Franco Jòf la. Sa se, mwen menm, nou se de moun diferan. Se sa m ap eseye fè w konprann nan. Pa gen separasyon. Pa gen okenn separasyon. Non, gon gwo separasyon. Non, gon gwo separasyon. Wè, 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 non, non, wè mizikalman, wè mizikalman, gon gwo separasyon. Li pa yon separasyon antanke, non, li pa yon separasyon lè ou rankontre m. Lè Franco rankontre avèk Steeve J, sa k ap fèt bòdè, menm love, menm respè a. Men, mizikalman, nan kesyon de chwa, nan kesyon de sa m renmen, nan kesyon de kisa ki fè zòrèy mwen plezi, kijan m te abitye avè w, kijan m te renmen w, ou ka chanje yon tip mizikal, yon stil mizikal, mwen di, e monchè, e. Men Franco, jijman sa yo, ou pa fè yo sou de twa hit ou tande. Paske lè w jije an pati, ou vin kite totalite a flou. Paske menm Sniper sa ke ou di ou te renmen an, si pa egzanp ou te koute yon mixtape tankou Adèlyon oubyen Trap Kreyòl pa gen zuzu, gen de rap ki kòmsi osi rèd ke sa m te konn fè deja. Se sa fè m di w ke moun nan p ap janm chanje, kèlkeswa tip d'art ke l chwazi kreye. Paske yo, pa gon separasyon ant Franco Jòf e Franco Bandi Lari, because ou jan w di l non stil rap. E menm bagay la pou mwen menm. Men poutèt kisa m deside vin nan live ou a. M vin nan live ou a paske mwen menm nan kè m, m pa gen pwoblèm avè w e m te di ke lè m wè avè w fò n pale sou sa paske m konnen w twò lontan. Men m byen kontan ke n pale sou live devan tout moun. Bro, ou pa ka di m pa rapè ni m pa konn ekri pou ou baz paske nan fon kè w, ou konnen m rèd. Men w ap pede bay bagay la yon sèl bò. Ke mwen bo, mwen te bay Steve, mwen te bay Sniper respè. Mwen te renmen Sniper. Mwen te renmen rap pa w la. But m pa mache nan lojik trap ou a. But la se pa kesyon de se toujou menm Sniper a, se toujou menm Steeve J Bryant lan. Mwen menm ou te pi pwofesyonèl. Pa bliye m son ti talè, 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 talè. Konbyen track mwen tande e kijan w defini pwofesyonèl? Kijan? Konbyen track mwen tande? Ann reponn kesyon sa a, epi kijan w defini pwofesyonèl? Mwen menm, m tande tout sa ki hit. Ou tande sa k ap mennen yo? Yeah, m klè avè w. M tande tout sa ki hit yo. M tande tout sa ki hit yo. Ou pa ka jije m konsa. Non, talè, talè. Lè m tande tout sa ki hit yo, lè m tande Sniper oubyen Steeve J Bryant melanje a, lè m al eseye tande, alò m pa t menm bezwen al eseye tande Sniper, paske Sniper a m te konnen. Men depi m te gentan gen yon ide de Sniper, Sniper a ret la m. Lè m ap, lè m on ti kras tande Steeve J Bryant, m di, ah men, yon nèg ki tèlman t ap di bagay serye, yon nèg ki tèlman ap pase yon volim pwezi, kounye a jodi a, fanm nan envite m, kòmsi m santi fòs lirik yo pèdi. E se pa fòt ou, se fòt tandans lan. Chwa pa vrèman fò w. Non, e vre monchè. Oh. Pa fè sa monchè. Bon m ba w poukisa se pa vre. Bon m ba w poukisa se pa vre. Se vre wi, talè. Talè ban m di w sa k fè. Mizik mwen an, ok. Ann pran, ann pran pa gon mizik. Bon m di w. Ban m, non, ban m di w sa k fè e vre. Aprè sa k pa vre aprè sa w ap pale. Lè w te sniper, ou te fokis sou punch yo, sou modèl pwezi w ap mete yo. Kòmsi sa w ap eseye vann nan, filozofi w la. Now, w ap eseye mete w nan yon faz komèsyal kote ke ou pa sansib pou pwezi, ou pa sansib pou punch yo ankò, ou jis ap fè ti rim yo, ou jis fonksyone an pwoz kote ke fanm nan ban m yon ti randevou l mete m la. Fanm nan dis, fanm nan dis, li mete m la. Ke modèl sa a, m pa t genyen sa a de ou ditou, m pa t gen imaj sa a de ou. Dayè, dayè wè mwen menm, sa w ap fè a m pa ka fè l. Eseye retire m nan nivo kòmsi jan m konnen m rèd, jan m konnen lirik mwen ka enpoze yon moun, kounye a pou m ap eseye rann mwen òdinè. M pa ka rann mwen òdinè. Ou se yon nèg ki rann ou òdinè pa rapò ak sa w ap ekri, nan drop. Men, Pandan se tan, m konnen kapasite w kòm sniper. Bon m di w ki pwoblèm, bon m di w ki pwoblèm sa w di a genyen. Pwezi m nan ka parèt senplis pa rapò avèk chwa de mo ke m deside itilize. Paske kreyòl la an li menm, lè w ap gade konpozant lang sa a de fransè, se senplisite jan yo rabache mo fransè a ki fè ke kreyòl la bèl e ki fè ke lè w pale l, li gen yon rezonans pou anpil moun konprann ou. E pou m al pi lwen, de atis tankou ou menm, de atis tankou Blaze One, de atis tankou Black Boy, lè ke nou fè mizik, senplisite fraz nou yo, se yo menm ki fè ke mas popilè la anbrase nou. Ki diferan de on nèg tankou Dòk Fila, ki li menm itilize plis mo, plis silab, plis rap, alò plis mo an jeneral, e sa l fè yo bèl, sa l fè yo ret ekstwòdinè, men li pa gen menm enpak avèk de nèg k ap itilize on pwezi ki pi senp. Pwezi m nan bèl, li senp, e non sèlman l metaforik e punch yo reflechi. Lè pa egzanp ou pran sou mwen, ok, ki gon seri de hit. M degaje la, paske gen anpil nèg menn, telefòn yo pi chè, klozèt yo pi chè ke sa yo gen nan kanèt bank yo. So filozofi an la, pwezi an la, rim yo la, skills lan la, flow a la, epi hit la la. So lè w rete kounye a la ou parèt ou fon deklarasyon konsa, pou mwen menm, m santi ke li gen 2 bagay ladan l. Se swa nan moman an ou t ap chèche yon atansyon. And li toutafè nòmal pou w fè l si w ap fè biznis. Men dezyèm bagay la, m panse ke si w te fè l tou, petèt ke nan moman an, e ou te manke tande sa m fè vrèman. Paske lè w pran yon mizik tankou Ajan 8 baz, gen Ajan 8, gen 4 è 53, yo pa gen anyen m fè menm ki pa gon leson ladann. Alò, moun yo gen dwa plis fokis sou sa lespri yo, paske pa bliye moun gen memwa selektiv. Nan live sa nou fè a la, y ap kenbe de twa mo epi y ap di men sa m te di, men m di yon pil bagay. So, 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 m pa vle ke ou jije sou de twa hit pou di ke men kòman m ye baz. Paske m rèd anpil. Ban m di w, ban m di w, ban m di w, hein? M rèd. Non. Ou konn, e ou konn sa. Non, m te konnen, m te konnen Sniper rèd. Non, non monchè, m te konnen Sniper rèd. E sa w ap ban m jodi yo la, gade, ou gen nenpòt 3, 4 mizik ankò ou soti aprè e Mechan Dash, aprè hit ou yo, ki pa ateri. Ou konn sa? Lè w pale de ateri a, sa vle di kisa? Paske, pa bliye, pa bliye. Ateri, sa vle di fè siksè, men sa l ye. Ateri, se vle di fè siksè, moun ap chante, chak fwa ou lage premye mo a, tout moun reponn dezyèm nan, siksè menm jan avèk Mechan Dash, nenpòt sa l ye a. Ou konnen w gen de twa la w lage, talè, talè. Ou konnen w lage de twa la ki pa ateri. Non, m pa, pa egzanp. Non. Bon, sa vle di ke w koute m anpil. Ban m yon egzanp. Oh! Brother, m pa ka pa konsome, monchè, m ap konsome. Si pou m pale de Si w ap konsome konsa epi w ap jije baz. Pa gen love nan m ap konsome, m ap konsome, m ap konsome pou m ka jwenn diferans lan. Paske, pa bliye m te toujou di w, se sniper a, se te bout rap rèd la, se te filozofi, se te jeu de mots, se te miltisilabik, se te paronomaz. But kounya nan trap ou pa bay tèt ou le tan pou fè paronomaz, pou fè miltisilabik, ou jis ap chache mo yo, ou jis ap chache a kòmsi jan w wè ABC, ou jis ap fè lirik ABC. Non men lè konsa, lè konsa m ta konseye w tande, m ta konseye w tande Ajan 8 baz, paske tout sa, tout, m pa gen anyen m pa fè, pa gen anyen nan sa w di yo m pa fè menn. Ou pa ka jije yon son grenn mizik de twa grenn hit baz. Brother, mwen menm sa m tande de ou yo, antanke trapper, yo pa ateri sou mwen. Antanke Franco, nèg k ap atann pwezi de Sniper. Sa m tande de trap ou yo, yo pa ateri sou mwen. Chak fwa m anvi tande w. Tankou ki trap konsa? Sa m tande de ou yo, bon, ou konnen m pa pral sonje tout tit yo la, se nan yon show n ye. M pa pral sonje tout tit yo, epi menm sa k fè siksè yo. Sa k fè siksè yo, se si ke tout moun tande yo tou. But, sa k fè siksè yo, m tande yo plis. San ke se pa mwen k ap jwe yo. Yo jwe bò lakay mwen, yo jwe nan moto a, yo jwe bò kot ti fanm k ap woule l la. But m ap toujou di kèt, men misye te ka kèt, men kèt. Sniper a menn, jan misye te rèd, men poukisa e stil bagay sa yo? Pandan ke ou ateri avèk yo. Èske objektif lan se ateri, ou di mwens, objektif lan se toujou rete sniper pou vini avèk. Men, ou konn poukisa filozofi a pa chanje? Filozofi a pa chanje paske moun nan pa chanje. Sa m fè a, mesaj la still pase, baz. Non, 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 mesaj la pase. Men mesaj la pase. Pa rapò avèk konsomatè a, monchè. Eben, depi mesaj la pase, objektif la. Non, non, monchè, non, monchè. Se konsomatè a. Moun k ap konsome w jodi a, se pa yo menm ki t ap konsome Sniper. Ann klè sou sa. Tout biznis amne pou l grandi, baz. Lo premye logo Coca-Cola. Non, monchè, m di l nan emisyon an tou. M di l nan emisyon an tou. Men sa bagay la ye. Sa w ap fè jodi an la, sa m t ap viv de ou an, se pa li jenès 20 an ap viv. Sa m te konnen an, bout rap rèd la, e filozofi w la, se pa li moun ki gen 17, 18 an ap viv kounya. Moun nan just pantan sou Roi des Lions, 1 plus 7, m tande w, but ou mache avèk yo la, blablabla devan stage la la, Lontan w pa t ap fè sa, but li rete popilè, li rete gou, li rete rann chak grenn moun ki la aksepte w jan w ye a. Men mwen menm, sa m te konnen de ou a, lè m tande depi Kanèl la pran fòs nan varye bagay sa yo, li yo pa ebranle m pa rapò avèk moun ou te ye avan. So kounya, chak fwa m ap pale de ou, m pale de Snipe e Steeve J Bryant, m pale de moun e trap la. Depi se de trap la ap pale, m pa antre. Men lè yon nèg rale avè m, tankou lè m al nan studio Dice, l ap ban m tande yon seri de ansyen pwojè, m di, kèt men Steeve m te renmen an. Men, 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 men de ki Steeve, si tout fwa m ta gen chans pale, m t ap pale a. But se reyalizasyon an sa, se te sa mwen menm jiskaprezan m toujou kanpe dèyè l. Si se pou trapè a, m still toujou pa renmen.